Lòt enfòmasyon, Premyè Dam Repiblik la, Martine Moïse, distribiye madi 14 out la plis pase 2000 kit eskolè bay sitwayen nan Pèleren. Distribisyon sa a fèt nan lide pou ede paran nan okazyon reouvèti lekòl la. Ann swiv repòtaj Darline Dorival ak Hervé Pierre. Valiz, kaye, plim, soulye, se kèk materyèl ki fòme kit eskolè plizyè timoun diferan lane resevwa. Mwen se manman chak grenn timoun anndan peyi a, se deklarasyon Premyè Dam Repiblik la, Martine Moïse, pandan l raple enpòtans edikasyon genyen nan yon sosyete. Pi lwen, Martine Moïse ankouraje tout timoun yo kontinye aprann epi rete lekòl. Timoun se avni peyi a. Edikasyon se pi gwo kado yon timoun kapab resevwa pou peyi a gen pi bèl avni. Se poutèt sa, Prezidan Jovenel ak mwen fè tout sakrifis pou ke tout timoun nan peyi a ka benefisye de bon jan edikasyon nan bon jan kondisyon. Chak ane, nan menm epòk la, plizyè milye timoun pran chemen lekòl. Pou kèk timoun se retounen y ap retounen. Pou kèk lòt timoun, se premye fwa yo pwale. Men gen lòt kategori menm, malgre yo gen laj pou al lekòl, sikonstans fè yo poko janm ka fè sa. Prezidan Jovenel ap travay di pou tout timoun ki nan laj pou al lekòl, al lekòl. L ap fè tout sa k nan mwayen pa l pou ede manman yo voye timoun yo lekòl, e nan sans sa a, m ap toujou kore l paske mwen konnen soufrans manman yo. Lapenn on fanm se pou tout fanm. Nou menm timoun yo, se nou ki reprezante avni peyi a. Yo toujou di, timoun jodi, granmoun demen. Nou gen pou obligasyon byen konprann, byen aprann tout sa pwofesè ak fè n ap montre nou nan klas la. Fò n kenbe bon jan disiplin k ap sèvi nou tout rès lavi nou e k ap sèvi nou tou anndan sosyete a. Timoun yo ak paran yo pa t sispann remèsye Premyè Dam Repiblik la, Martine Moïse, pou sipò sa a. Bon, se yon jwa pou nou, se yon kontantman pou nou, pou nou menm paran, le fè ke premyè dam nan fè pa pou nou, paske ke nou konnen tout timoun yo kontan, okontrè, si w ap gade byen la, w ap wè gen de timoun ki gentan ap ouvri valiz yo, ap gade sa yo gen nan valiz yo. Yo tèlman kontan, m santi nou menm paran nou trè satisfè tou, e nou di premyè dam nan yon gran mèsi tou, paske ke li te di konsa ke lakay se lakay, vwazen rete vwazin, atò nou satisfè de sa le fè ke nou se yon vwazin. Aktivite sa a temwanye angajman administrasyon prezidan Jovenel Moïse pou akonpanye manman yo voye timoun yo lekòl nan mwa septanm k ap vini la. Ekip sekretarya teknik Eta Jenero Sektoryèl Nasyon an rankontre madi 14 out la jèn ki fè pati gouvènman jenès la ak asosyasyon inivèsitè san anplwa yo. Rankont sa a te okazyon pou yo reflechi sou divès pwoblèm jenès ayisyèn lan ap fè fas epi fè kèk pwopozisyon bay sekretarya teknik EGSN lan ki ka ede jèn yo evolye pi byen nan sosyete a. Manm gouvènman jenès la bay garanti yo pral rankontre ak jèn toupatou nan peyi a yon fason pou remèt anvan lontan yon dokiman bay responsab EGSN yo. Yon ekstrè nan mikwo Rodney Dorléan ak Idoré Wilson. Rankont sa te enpòtan paske jèn yo, alò, byen evidaman, yo pa renmen sa, se lavni peyi a, men anfèt, se ke lè n di sa, sa pa gen okenn kote atantis ladan l, piske l'avenir se construit, kòm prezidan te di l, premye minis lan te di l, par l'action. E donk, jèn yo se dè aktè yo ye. Donk, se moun k ap pran desizyon, k ap pran inisyativ e notaman espesifisite jèn sa yo ki la, se nan yo se de jèn antreprenè, men nan yo tou se de moun ki fè prèv yo ke nan kapasite yo gen pou yo kapab gouvène, pou yo kapab fè deba denterè jeneral e pou yo kapab tou revandike de dwa sosyo e tankou konstitisyon an mande l la. Parlement jenès la, an atandan ke nou pwodui cahier de doléances la, cahier de charges la, nou pwodui yon ansanm de pwopozisyon ki relatif a chanjman de sosyete sa a, ebyen nou, an atandan, mande eta jenero sektoryèl yo, manm komite egzekitif la e komite de pilotaj la, pou li panse a yon amandman konstitisyonèl, men pa avèk parleman an sitou, paske Le Parlement ne peut pas être en aucun cas juge et partie à la fois. E nou te kontinye diskisyon yo pou nou te pwopoze nan dokiman ke Sénat de la République nan Parlement Jenès la te deja pwodui, on tèks de lwa sou kesyon sèvis sivik obligatwa ki konsakre nan atik 52.3 konstitisyon an, de manière à ce que chak jèn, à partir de laj majorite, yo ofri a Leta, a peyi a, on sèvis sivik obligatwa nan kesyon anviwònman, nan kesyon asenisman e egalman nan kesyon edikasyon. Nou pwomèt ke na va pwodui anpil, anpil, anpil revandikasyon, rekòmandasyon. Pou sa, nou pral rankontre tout jèn yo nan peyi a. Tout jèn yo ki nan dyaspora a. Se domaj ke espas yon mwa gen dwa pa sifi pou n di reyèlman kisa nou kwè ke nou kapab vle yo aplike pou nou nan kesyon eta jenero yo. Men tou, n ap sitou di ke kanmenm, demen se pral nou menm k ap responsab, kanmenm se pral nou menm ki pral otorite etabli anndan peyi sa a. Donk, n ap kontinye fòme nou, n ap kontinye kwè nan peyi a, n ap kontinye bay espwa ak tout moun pou di, ben, nouvèl Ayiti a, kanmenm, kanmenm, se nou menm ki va jwi de li, se nou menm ki dwe prepare l. E se pou sa m di, nou kwè l nan nivo gouvèneman jenès la, ke depi gen jèn, dwe gen espwa. Konbit Peyizan nan Latibonit, yon òganizasyon plantè ak sipò kèk lòt patnè ap òganize jedi 16 out la yon mach k ap soti Kafou Pèy pou ale bout devan Òganizasyon Devlopman Vale Latibonit, ODVA. Prezidan Komisyon Agrikilti Chanm Depite a, Samuel D'Haiti, ki konfime nouvèl la, fè konnen plantè yo pral mande dedomajman pou semans konpayi telefòn Natcom ta distribiye nan vale a. Yon ekstrè nan mikwo Fedner Confident ak Bernard Marseille. Mach lan se pou jedi 16, 9 è nan maten, Kafou Pèy, n ap kòmanse e pou n al bout devan biwo ODVA pou ke nou lanse yon mesaj bay ke swa, ebyen, le représentant du ministère de l'agriculture ki se ODVA nan zòn nan, e ap gen yon gwoup tou ki prale devan Natcom Senmak pou yo fè yon sitting devan biwo Natcom lan pou ke yo mande pou yo kapab dedomaje yo pou kesyon semans. Prezidan Repiblik la, Jovenel Moïse, ki te akonpaye minis Agrikilti, Resous Natirèl ak Devlopman Riral la, agwonòm Jobert Engrand, vizite blòk plantasyon diri nan vale Latibonit lan dimanch 12 out la. Se te okazyon pou chèf Leta asiste rekòt diri ki t ap fèt nan vale a. Prezidan Jovenel Moïse felisite 1700 plantè ki mete tèt yo ansanm pou reyalize travay sa. Repòtaj Sainte Croix Packy ak Frenel Toussaint. Diri sa yo k ap rekòlte nan blòk 6 lokalite Kova nan vale Latibonit lan se reyalizasyon travay 1700 plantè ki prete lajan atravè koperativ pwodiksyon agrikòl Dechapèl nan fasilite yo pwodui plis diri nan vale a. Yon inisyativ prezidan repiblik lan Jovenel Moïse aplodi ki remèt plantè yo yon lo materyèl agrikòl pou koupe ak vannen diri yo, pandan li pwomèt pou kontinye akonpanye plantè yo nan ranfòse agrikilti a nan kad karavàn chanjman an. Mwen la avèk plantè nan vale Latibonit, mwen la avèk plantè nan blòk 6. On mouvman ke nou kreye de tout pyès. Nou goumen pou n te mete plantè chita ansanm. Paske jan nou konnen sa di nan peyi a, on Ayisyen se on kasav sèlman yo ka achte a 2, paske yo separe l, yo chak pran on bò. Jodi a m panse ke moun ki te konn di sa yo, nan blòk 6 la yo p ap ka di l ankò paske gen 1700 moun ki met tèt yo ansanm ki fè jodi a nou wè yo reyalize sa yo reyalize la. 1700 Ayisyen ki met tèt yo ansanm. Leta ba yo ankadreman kil fo. Yo menm yo pa tann moun vin fè zèv pou yo. Yo depanse nan pòch yo plis pase 24 milyon goud. Leta vin an akonpayman atravè ministè de lagrikilti, li akonpaye yo. M kwè jan rapò ke minis lan bay nan nivo 17 milyon de goud, jodi a yo depanse pou fè 500 ekta tè pou yo travay la, ant sa Leta ankadre yo e yo menm sa yo mete, yo depanse prèske 43 milyon de goud. Daprè premye enfòmasyon ke nou genyen, moun yo gentan ap pale de 4 tòn diri edmi pou rekòt la wi, se pa pou ane a non. M vle nou pran konprann byen sa. Sa vle di, lontan nou te konn ap fè 3, 4 tòn pa ane. Nan rekòt sa, kote yo met tèt yo ansanm, yo bay tè yo kantite angrè pou yo ba yo, kantite dlo pou yo ba yo, yo rive nan premye pwojeksyon ke yo genyen, y ap pale de 4 tòn edmi pou yon rekòt. E nan yon ane, vale a konn fè ant 2 rekòt edmi jiska 3 rekòt, sa depann de kantite dlo yo genyen. Minis Agrikilti, Resous Natirèl ak Devlopman Riral la, Agwonòm Joubert Engrand fè konnen ministè l ap dirije a pral pèmèt plantè yo benefisye plis angrè epi ranfòse ODVA. 2 machin ke nou sot wè ki t ap travay la yo, non sèlman li pèmèt moun yo ekonomize tan, men tou l ap pèmèt nou pèmèt gen plis travay ki fèt nan vale a. Men sa a s on ti moso, paske non sèlman nou pral travay sou angrè a, angrè a pou kapab pèmèt non sèlman moun yo jwenn ni lè pou yo jwenn ni, men tou pou yo kapab jwenn ni nan pri ki bon pou yo. Restriktire ODVA pou kapab pèmèt ke li bay sèvis la pou l ba li, paske li pa nòmal pou nou kapab gen 50 mil ekta tè, nou pa ka, non sèlman nou pa kapab kire kanal yo, nou pa kapab mete dlo a dispozisyon moun yo. Donk, n ap travay pou restriktirasyon sa fèt touswit. Rosemond Pinard, ki te pran lapawòl nan non plantè yo, remèsye prezidan repiblik lan Jovenel Moïse pou machin agrikòl sa yo k ap itil nan vale a. Nou di w mèsi anpil prezidan, anpil anpil mèsi 3 fwa. Sa k fèt jodi a se yon mirak. Pa gen moun panse ke n ta rive nan sitiyasyon sa a pou n gen machin k ap vin rekòlte, vante diri pou nou. Ranfòsman blòk plantasyon diri se yon lide chèf leta nouri pou bay 270 mil tòn diri pou ane an. Nan menm sans lan, prezidan Jovenel Moïse anonse travay irigasyon ak konstriksyon wout agrikòl yo ap rapousuiv nan vale Latibonit lan. Nou pral obsève dezyèm poz nou nan jounal la, pa debranche, n ap tounen. TV vous dit merci d'avoir regardé.